nèg andeyò m ye. Ya! Nèg andeyò m ye. Li bezwen konnen si papa m gen bèf. Dabò, pou l avè m. Wè, ka blòdè grav. Nèg yo toujou nan kòman nou ye la? Oh, chè frè. Ou kanpe menn? Non, m pa kanpe non, sa k genyen? M ap kouri, m ap danse. Oh, sa k genyen? M pa konprann nou menm. Men nèg a 5 la kanpe. Nèg tou gen pwoblèm, nèg la wè w kanpe, li mande si w kanpe. No, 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 no. Sa, hein? Oh, oh. Pwoblèm, nèg la wè w kanpe, l ap pase. Nèg la ta lage yon bagay nan men w, li mande w si w kanpe, sa w ap fè la. Kèt menn, Ayisyen an gon pwoblèm, mesye. Ouh, peyi a chaje pwoblèm, ou konprann? Nèg la, nèg la. Ki nèg ki rele m la? Ki nèg, ki nèg? Alo? Ya, ya, ya. Monchè, ou konnen nou la, nou atè a bagay sa, n ap gade sa n ka fè, ou konprann? N ap met may. W ap pale nan telefòn nan? Non monchè, m ap danse, m ap jwe foutbòl. Oh, kòman sa? Non, e sa w wè m ap fè. Ah, monchè. Oh my God. Wi, wi, wi. Monchè. Monchè, e la, gon piti k pase la bagay ki salye m, misye wè m ap pale, misye mande m sa m ap fè. Monchè, m di misye foutbòl m ap jwe, m ap danse. Ou konprann? Pwoblèm nan kò moun nan peyi an, monchè. Sa m te vle, m te di misye ankò. M oblije fè sa konsa, menn. Pa gen pwoblèm. Ya. Kèt, mesye, ban m koute yon ti mizik sou koze a. M a pase yon ti strès. Olye ke nèg y ap bay bagay la pou mwen. Ki bò sa w ap fè? Kisa I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Nèg la, nèg la, nèg poze konn tout bagay. Sa k gen menm? Mwen mande m pa mande w sa w ap tande mizik, hein. Kòman sa w ap tande? Bon, wè m di sa se. Ah, m wè w ap danse menm. M te ka mande w sa w ap tande mizik menm. Non, monchè, non. Kòman fò m pa konprann bagay sa menm? Sa misye gen la menm? Pa fè bagay sa, monchè. Poukisa misye fache la? Non, monchè, non, ou gate san papa, non, pa fè bagay sa. Ah, monchè. Kèt, mesye, m pa konprann bagay sa. La m kanpe, yon peyi gen strès konsa, m ap jere m, nèg chak. Gen menm 3 nèg ki pase la. Ebyen, sanble m te nan mèsenè yo ki fè zak la.